Sento culpable, coño. Siklòn sa a, ban m bouche, ban m bouche byen. Non, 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 se pa jwèt bagay yo ye. Bagay yo se gwo bagay yo. Siklòn sa a, sa se yon siklòn grenn nan mouda. Ay fout! On siklòn san vantilatè. E, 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 m pa konprann. On siklòn vant sou do. Menm mwen m pa konprann. Men nan kou. Zòrye nan fouk. Ou konprann? Se on siklòn chawonay. Gade yon malpwòp, rete! Epi siklòn nan rele Fiona. Alò. Se sèlman Shrek ki manke. M pa konn kòman Fiona fè vini san Shrek. Gen lòt pawòl toujou. Siklòn sa a, li vini pou nèg ki pa gen madanm. Ou deplase kite kay. Ou konprann? Se yon siklòn klimatize. Ouvè dyòl ou non. A 16 volim. M pa konn ou menm si w gen yon vantilatè lakay ou ki ap pran blokis wi pou aswè a. M pral nan bòks ex mwen yo. Paske siklòn Fiona sa fò m chwèt mwen menm. Ou konn bagay konsa li ye. Me siento culpable coño. Koupe videyo a mwen kèt marenn. Si w ta wè granmoun nan mouri, konn se akoz de ou menm. M pa konn bat fanm men monchè, m ta veye anwo veye anba, m ta fout l yon kout wòch m kouri wi. Jesus! Jesus!